Bonjou bonswa tout moun. Nouvèl nou tap tann nan rive. M kwè tout moun tap tann pou yo konnen kilè Copa li menm ap vann biyè soti Ayiti ale Georgetown. Enbyen kounya swiv videyo a jiska lafen ou pral wè ki jou ki disponib pou achte biyè soti Ayiti ale Georgetown. Epi pa bliye abòne nan chanèl la, pataje videyo ak lòt zanmi paske nou tout dwe konn enfòmasyon sa. Pa kont, yo te toujou avize nou ke Ayiti tou gen pou l nan lis la, ok. Men kounya, Ayiti parèt nan lis la san ke yo poko menm avize l. Nou pral montre w kijan pou fè, m pral montre w ti videyo a, w ap gade l, epi konsa tou w ap tcheke l, e montre lòt ajans ki fè vwayaj tou konsa l ap ede yo, ou menm tou ki vle achte biyè w pou kont ou kapab moute sou sit la tou, ou tcheke nan dat ke nou pral montre w la. Men atansyon, pa achte l pou kont ou, poutèt kisa? Lè w al achte sou sit Copa dirèk, li koute w pi chè. Evalye sit, evalye pri a sou sit la epi al mande yon ajans achte l. Lè sa w ap konprann si vrèman ajans lan fè anpil kòb sou ou oubyen si l fè pi piti oubyen èske ou ka achte l oubyen èske ou pa ka achte l. Dakò zanmi m yo? Ann al asiste ti videyo sa ansanm. Yo tankou Etazini, Meksik, Kolonbi, ok, yo tou di w vil yo. Epi, poutan, yo gentan mete l pou Ayiti san ke yo pa anonse l. Nou pral montre w. Pa egzanp, la ou kapab wè kote m t ap ekri la, m ekri Port-au-Prince, Georgetown. Alò, se la m konnen tout moun bezwen chache. M mete dat pou 2 novanm. Alò, m teste anpil anvan m resi jwenn dat sa a, paske nou tcheke plizyè lòt dat ki pa t mache. Epi w klike Buscar. Ok, si w gen yon sit an fransè nan men w, l ap make rechèch. Klike sou li. Ok, paj la ap aktyalize. Ok, bon, ou kapab wè la, li montre m kèk grenn biyè. Ok, alò se biyè Georgetown, epi m te kapab di Georgetown, Ayiti Georgetown, dirèk dirèkteman. Men la yo koute 7732 reyal. Ok, biyè ki pi ba pri a. Epi biyè ki pi chè a menm li te koute 11632. Wè, m pap ka konseye w al sou sit la pou kont ou. Paske si w al achte l pou kont ou, w ap deja rele anmwe, biyè a twò chè, l twò chè. Enben, nan fason sa, ou oblije antre an kontak ansanm avè nou nan nimewo WhatsApp ou wè a, epi nou ka fè w jwenn yon biyè pi ba pri ke sa e menm prèske 3 fwa pi ba ke valè sa, paske valè sa vrèman egzajere. Ok, si toutfwa w bezwen jwenn yon ti enfòmasyon de biyè a, m pral eseye ouvè l pou ou. Paske gen moun ki ka di yo ta renmen wè èske avyon an pap pase pa Etazini. Kidonk depi l pase pa Etazini, ou pa gen biyè zanmi m si w pa gen viza ameriken. Ok? Sa vle di depi w ta gen malè achte yon biyè, ou wè l gen e pase, li gen Miami ladan l, ou konprann? E malerezman ou menm ou pa genyen viza ameriken, enben, m kapab di w sanse se yon biyè la ou kapab di w pèdi biyè sa, ou konprann? Alò nou pral ouvè biyè a la pou n pèmèt ke w wè egzakteman èske gen Sendomeng ladan l, non, èske gen Etazini ladan l, tankou w kapab wè la, Ayiti, Panama. Si nou gen yon ti ekran nan men nou, men m panse n ap toujou wè l, m fè yon ti rapwoche l pi pre. Ayiti, Panama, epi Panama, Georgetown, ok? M panse n kapab wè, ok? Epi, alò, sa se lòt piblisite, si toutfwa yon nèg bezwen kenbe yon pri biyè pou plizyè jou. Dakò? Ok, èske m pa t ka gon lòt fason la? Ban m wè. Ok. Sa pou m montre w ke biyè sa se bon biyè ke nou bezwen an. Moun nan p ap pase pa Georgetown. Gen pou lòt dat ki swiv yo. Tankou ou kapab jwenn pou lòt dat toujou. N ap tcheke pou ou pou n montre w. Men, se pou e dat apati de mwa novanm. Kidonk, apati de mwa novanm, mezanmi, yon moun kapab kòmanse vwayaje. Ou menm ki t achte biyè w depi dat, enben, kouri tcheke ajans ou t achte biyè a, di l make pou ou nan mwa novanm, osinon, remake biyè a nèt nan mwa novanm. Oubyen tou, si w vle fè l ansanm avè nou kounye a, prese antre an kontak ansanm avè nou, degaje w, met vwayaj ou sou pye, ok, kòm ou kapab wè la, ok, gentan gen pou lòt dat toujou, ok, n ap montre w nan dia seguinte. La se kèk biyè ki disponib apati de 2 novanm. Èske y ap gen, kontinye genyen? Nou pa konnen. Èske pi devan y ap tounen sou desizyon an? Alò n pa kwè, paske depi w wè yo gentan mete dat la, m panse se yon delè pou y al fè preparasyon pou yo fè nan eksetera, tout bagay sa yo. E n ap montre w kèk ti foto e konsènan byoseguransa kote Copa li menm li pibliye kèk bèl ti imaj ki montre, wè, Ayiti tout moun yo gentan montre w yo la, yo vrèman anpil mas yo nan figi yo. Y ap prepare èpòt la mezanmi, prepare avyon an pou moun vwayaje. Kòm ou kapab wè la, jenn mesye sa li menm ki ap netwaye anndan avyon an, k ap dezenfekte l, ok. Epi, la a tou pou montre w tout moun avèk mas nan figi, sa vle di pou montre w, mezanmi, avyon yo deja prè, ebyen, pou vwayaje avèk Ayisyen. Mèsi paske w te asiste ti videyo sa. Pataje l avèk lòt zanmi, pataje l pou nou silvouplè, e pèmèt ke nou rive a 10 000 view omwen, ni sou YouTube, ni sou Facebook. Paske nou sou YouTube, nou sou Facebook, avèk menm non an, Jista Group, ok? Jista Group. Sèlman sa, epi w ap jwenn nou sou YouTube, sèlman sa tou w ap jwenn nou sou Facebook, sèlman sa w ap jwenn nou sou Instagram, Twitter, epi WhatsApp la menm nimewo a anba a, w ap wè l, ekri nou. Si toutfwa ou ta vle sipòte nou, sipòte travay n ap fè a, w ap wè nimewo MonCash nou anlè a, ou kapab fè sa. Nou gen PayPal, nou gen trè byento nou gen pou nou mete tout nan ekran. Men, an atandan n ap fè sa, paske nou genyen yon kont MonCash, nou te kapab di n ap ouvè espesyalman pou nou bay kèk prim avèk moun. Se pa kòb la n bezwen ankò non, men se pou fasilite ke nou bay prim avèk moun ki pataje videyo nou yo, ki asiste, ki fon bagay, oubyen ki reponn yon kesyon. N ap toujou bay prim paske n ap gen live pou nou fè, paske trè byento nou gen pou n lage feyton sou chanèl la, e ou menm si sa enterese w, va asiste l, epi pataje l. Mèsi anpil pou pasyans ou, mèsi paske w te swiv videyo a jiska lafen. Babay tout moun, mèsi anpil.